Yo, sa k ap fèt guys, se Samuel Dave. Yo, what's good YouTube? It's your boy Kelly. Jodi a nou tounen ankò avèk yon lòt videyo pou ou man. Anvan n kòmanse videyo a, pa neglije klike bouton abòne epi klike ti klòch ki bò kote l la pou w kapab resevwa notifikasyon chak fwa ke nou menm nou upload videyo nou. Epi man, kontinye follow nou sou Instagram k ap down below nan deskripsyon an. Yeah, w ap wè tout Instagram yo, yo devan nou an la guys. So, ale follow nou sou Instagram si ou menm ou poko fè sa man. So, sa k ap fèt jodi a, Caleb? Yo, so jodi a se yon jou espesyal. Se yon sipriz. Espesyalman espesyalize. Nou gon yon guest nou ka di? Yon envite. Yon envitasyon. E so, nou gon moun man. Oh. Ah wè, ou kòmanse? Al kanpe lòt bò a, lè l rele w ap vini. We'll call you. Yeah guys, so, jan w wè tit videyo an man, ou wè tout bagay yo, Yeah, man, so. Jodi a, gentan gen plis ke 1 an, wi. Manti, nou pral gen. Li gentan gen plis ke 1 an, papa. Nou pral gen 1 an, man. Jodi a konbyen? An fevriye nou gen 1 an. Mwen atò, e pa fevriye, 15 janvye. Demen si Dye vle k ap fè. Ki ta pral fè 1 an. Gade, jou y ap gade videyo a menm, wi. Yeah. Jodi a fè 1 an depi. So, si w pa konn sa n ap pale an menm, ale nan dènye videyo nou w ap wè de kisa n ap pale. Nan premye videyo ke nou te fè. Yeah, premye videyo nou te fè. So, yeah, gon ekip moun ki gen dwa, ki gentan pa t konnen nou oparavan, man. So, hein? Kisa? Yo konn nou 3 man. So, yo plis konn nou 2, so. Ok, m te chita la, men nan men misye chita la. L ap pi bon. Kite l chita arebò. So yeah man, nou pa fè anpil pawòl anpil man. N ap just rele. N ap rele guest lan, man. Guest lan, ou mèt vini. 1, 2, 3, ou mèt vini, vin chita la. Non, m ap chita la menm tan, ou ka jije misye. Welcome back. Welcome back in the house. Li poko abitye a kamera a. Yo, jan w wè a man, se James man. James, sa k ap fèt? James tounen back. How you doing, my friend? Tann, tann, aprè. Hey, m ap fè w ale, wi. Sa k ap bay, sa k ap bay, sa k ap bay. Hey, nou mete misye sou yon mwa, yon mwa. Misye yon mwa pou nou wè kòman l ap ye. Yon mwa, e, treatment. E pa treatment, non. Obsèvasyon. E pa obsèvasyon. Ebyen, di l lo kalme. N ap fè videyo Mati. Fò n ale. Kliyantèl. So, yeah, man, si ou menm ou te konn gade premye videyo nou yo lontan, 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 man, ou te konn wè lè nou te fèk kòmanse, se te nou 3 sa ki te kòmanse fè videyo ansanm, man. But, gras a Dye, te gen yon bagay ki te pase, nou pa t Gras a Dye. Nou pa t zanmi ankò, man. So, akoz misye pa t la ankò, man. But mwen menm ansanm ak Kalebra, nou te kontinye keep going, nou te toujou ret soude, man. But, ane an chanje, man. James tounen back, man. Misye Li deside yon desizyon pou li. Misye pou li chanje lavi li. Misye repanti. So, yeah, se nou kat, se nou 3, man. So, m espere. Sa w gen pou di? Yeah, pa la, pa la, non. E videyo li ye. Pale, pale. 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 Di quelque chose. Pa pale, li poko abitye a kamera. L ap poze kesyon, l ap poze kesyon. Li wont. Oh, li wont. Hey, hey, hey. Shut up, shut up. Non, non, non. Yes, ou te M pa wè. Son te wont. Li poko abitye a kamera, li poko abitye. Non, non, ou mèt pran tan, wi, men. Pran tan. Pa gen moun dèyè a la kounye a, non. Eskize m, mwen se m live. Ou pa live. Jan w wè, sa m sot di l lan, si w te konn, M pa pale kaka, eh. M pa di ti kòch. Yeah, jan w wè sa m sot di avèk Kale a. Jan w wè sa m sot di l avèk Kale a, si w te konn gade. Li ta vin yon lòt non pou mwen kounye a, li vin yon Kale. Yeah, Kale m rele misye Kalebra, so tout m panse tout moun konn non sa, so. Jan w wè sa m di l lan, si w te konn gade videyo nou oparavan, w ap wè m te nan videyo a, so. Yon ti erè k te pase, wè sa m di w la, nèg pa t la tou, so. Yeah, something went wrong. Nou pa, epi w pa t la non, men. Lè w di w pa t la, nou ta wè kote ou te toujou la. M te pati. M t ap netwaye nen l nan videyo a. Sa w fè la, men? Al lave men w, al lave men w. Al lave men w. Go. Go wash your hands. Go wash your hands. Se pa menm bagay. Padone m, padone m. So, yeah, guys, jodi a nou retounen ankò, man. So, nou retounen back, man. So, n ap gade si n ka soude a nou twa, so. Yeah, but kisa ki fè w tounen back, James? Yeah. Oh. Nan videyo, se. Oh. Non. N ap entèwoje w la, wi. On entèwogasyon nan bo la, ann ale. Ou mèt reponn. Ah, se sa twò di nou. Ta di m prepare kesyon m lakay mwen. Reponn men. Reponn, bay vag, reponn. Poukwa? Poukwa? Why? Ah, ou konnen. Yo konnen non, paske ou pa di yo. Yo konnen. Why you come back? Ou konnen, nou poze la, so, ou konnen. E granmoun n ap granmoun, nou pa ka tankou nan fache avèk moun, wè sa m di w lan. Yeah. E laj k ap monte, so. Kòm m te la deja, m tounen back, wè sa m di w lan. Ou poko janm bay rezon fè w tounen, non? Yeah. Ki rezon an? Ou di ou poze. Poze. Han? Ki rezon? Yeah. Anbi rezon an, jan m di. Rezon, jan m di l la. Ey, y ap, ey, y ap tout ap. Bon, talè, ou panse m pral pran tan m koupe tout bagay sa yo pou ou? Non, men, reponn, reponn, reponn. Pale non, men. Ey, jan m di l lan, rezon ki fè m tounen an, ou konnen. Jan m di l lan, nou pa ka ret fache, laj k ap monte. So, m te vle tankou la, kite tout bagay ki te pase dèyè, wè sa m di w lan, m pa vle tankou nan kenbe moun sou kè, wè sa m di w lan. Yeah. So, nou konnen depi byen lontan, m konn nèg sa yo depi nan high school, depi tou piti, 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 piti. So. Padon wi. Yeah, non. E, so, kisa, James te rele mwen ansanm avèk Kalibra, epi misye te di nou konsa ke an nou, Yeah, an nou meet up. An bliye sa k te pase. Kalibra sispann radote. An bliye sa k te pase an pou nou kapab kòmsi avanse, men fè, se vre te gon bagay ki te pase, but mwen ansanm avèk Kalibra, se vre nou pa t pale a misye, but nou pa t janm kòmsi gen misye sou kè nou, tout bagay sa yo pou nou te gen pwoblèm ansanm avè l, kòmsi bagay sa yo. Se te yon bagay ki te pase, so jès misye te fè an, mwen menm ak Kalibra nou te apresye sa paske se sa ki fè w yon moun, kòmsi lè w wè kòmsi ou fè yon bagay ki mal epi tou ou re. Ou anbrase sa w fè. Yeah, so, e sa k fè kòmsi lè w wè mwen menm ak Kalibra, m fò ale, sa fè m ri. Why you laugh? Why you laugh? Don't do this. Yeah, so, e sa k fè mwen menm ak Kalibra nou pa t kòmsi, nou pa t kòmsi. Tankou pa bay misye twòp bagay. Yeah, nou pa t ba sa. So nou pa t janm nan kont a misye tou. Nou te just poze nou nan nou menm. Paske misye pa pale avè nou, nou pa t, ou konnen nou pa ka al achte figi blòdè twòp, sa Yeah. vle di, so. But, pran sa kòm yon egzanp men, lè w wè kòmsi ou pa pale ansanm avèk yon moun, ou gen yon pwoblèm ansanm a moun nan, se ou menm ki fè bagay lan men, kòmsi jis kòmsi rekonèt sa w fè an men. Yeah. Sa pa vle di w pa gason pou sa. Yeah men, se sa ki ap fè w moun monchè. Yeah. Ou tou moun jodi a rete. So, jan m di w la guys, jodi a men, e pa jodi a non, nou gen nenpòt 2 semèn depi ke nou rekonsilye. So, nou gen nenpòt 2 semèn, so, e jodi a, nou te deside, nou te, mwen ak Kalibra nou t ap swiv misye pou nou wè kòmsi, se pa kòb misye te bezwen. Moun pa gen kòb. Nou te lage misye sou bèl. Yeah. Yeah, e sa k fè nou t ap swiv misye men, so nou wè kòmsi misye vle chanje, misye vle patnè nou, so, yeah man, se te nou twa, man. Yeah, pòt la te toujou ouvè men, te toujou gen plas pou misye, Yeah, man. Misye poko janm te vini, so. Toujou gen plas pou tout moun man, so, paske se yon fanmi nou ye man. Ay pa, mwen tankou frè a sè nou ye man. So, Non, sè. Hey, misye dread. Wi, l dread tou, wi. Mesye, sa n ap fè? Si m te konn ap gade video a, m pa t gen cheve ou konnen. Yeah, misye pa t gen cheve nan epòk sa. Yeah. Pa avan sa ou konnen. Ou t fè lèt pat byen, misye Kalibra, depi l poste yon video. Sa, chak jou l ap gade story m. Yes, sir. Dislike. Eh, premye moun ki dislike video a. Lè nou poste yon video, premye dislike, e James. Wow. E pa t vre? Kèl pawòl. E pa t vre? Chak jou nan story m konsa, Samuel. Gade story m. M pa t janm gade story paske m te bloke. Nan wè bloke, wi. Nan wè bloke, wi. Nan wè bloke, wi. M pa t janm follow misye, non. Ou pa t follow. Oubyen swa m te follow, m pa t janm te follow. Tande, tande, manzè ap bay manti. Yo, Ou te Miss James vre menm? M pa t Miss li, non. Te Miss li, pa ti boy. So, yeah, guys, Sa n ap fè, mesye? Kisa, Yeah, so sa n ap fè nan videyo? Nou gentan welcome misye back, so. N ap welcome back, baz. M ap di w sa, men, si w wè n pran kou, pi pa fache non. Yeah, so sa ladan tou. Ou vin jwenn nou nan move tan, so. Ou nan move tan ou vin jwenn la, paske gon prank m ap fè. Yeah. Non, cheve m pa ladan. Cheve w pa ladan. Tout freak ladan, baz. Prank li ye, baz. Apa n ap di prank. So guys, yeah man. W ap wont la. Go drink some water. W ap wont la. So, yeah man, so se la ke m panse nou ale, man. Yeah, man. So, nou te jis vle fè videyo a pou nou te montre w ke nou, so, nou pa t jis vle kòmsi pran James, mete James pami nou ankò, man. Nou fè san nou pa konnen, san nou pa mete kòmsi fanatik yo okouran, fanmi nou yo okouran, moun k ap gade yo, man. So, e sa k fè ke nou te vle fè ti pale sa ansanm avè w pou nou te kapab di w ke James tounen back, si w wè James, man, yeah, man, pou nou te ka montre pèp la nou respekte yo, man, paske e sa bagay la ye, man. So, w pa gen Yon fwa ankò de plis. M apresye sa, m apresye sa. Ou pa gen w ap di ankò? Ou pa gen w ap di? So, pou la premye fwa, man, so, ale follow James sou Instagram, ou Instagram li devan la. Ki Instagram ou? Li gen Instagram li long, ou mèt chanje li. James, La Pretty Boy James 22. Motto. Pretty Boy James. E kòm de wè, E S. Pretty Boy James 22. Ekri, ekri, sa, Pretty Boy James 22. 22, sa, 22, 22. W ap koupe tout sa. Sa m ap koupe a. Koupe. E misye di Pretty Boy James 22. E 22, mwen menm nèt apre. W ap jwenn Pretty Boy James 72 lan, Pretty Boy James 22, so. So, ale follow nou tou lè twa sou Instagram, man. Glibwa 22. Samuel D 29, w ap wè l devan m nan la, guys. So, mèsi paske w te gade videyo. Ou pa gen w ap di ankò, frè? N ap re back avèk yon lòt videyo. Talè, kote nou di sa? Ah, sa pa ladan. Sa pa ladan, eh. YouTube pa dakò avèk sa. That was a long time ago. Don't do that. So guys, n ale, man, pa bliye, man, abone a channel la si ou menm ou poko fè sa. N ap jwenn yon ekip videyo pou semèn sa, m pwomèt nou sa, man. Se vre ke m gen lontan m pa poste videyo, so. So, m kwè nou ka menm fè yon videyo apre sa la, si. Oh, yon lòt bagay ke nou te vle pale w, man. So, nou pral fè yon channel kòmsi, yon channel kote ke n ap fè videyo an anglè sèlman. Ou gentan kreye l oubyen? Ke channel la gentan la, man. Yeah, so, n ap pral mete So, m ap mete lyen channel la nan deskripsyon videyo an. Ale abone ansanm avèk channel sa pou nou. Silvouplè, man. L ap vrèman ede nou si w kapab ale abone ansanm avèk channel sa. W ap wè lyen an. Yeah, se yon channel la. Debloke. Ok. Sa yon channel anglè l ap ye, so, li pa gen bagay kreyòl. Yeah, pa gen bagay kreyòl sou li, man. So, se vre ke m konnen kèk nan nou ki gen dwa pa konprann li. So, jis abone, man. Abone kanmenm. Ansanm avèk nou. Li pa pran anpil tan pou abone. Depi w abone, depi w abone, depi w abone, w ap konprann. Yeah, w annik fin abone, ou peze ti klòch nan men, epi w ap bay, w ap tann ti klòch. Ti notifikasyon on, epi baton, man. Ou pa menm bezwen yon minit pou fè sa. Yeah, guys, so, nou ale, man. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon pwochèn videyo, man. Big four time. So, m ale, mwen. I'm out. Peace out. Peace out.